Bonjou, bonswa tout moun. Non mwen se Queen Mazazi, premye rèn ayisyèn ki te kouwone an Afrik. Se yon plezi pou mwen pou ke m kapab vin pale avèk nou. Se Meksik ke mwen ye la a, kote m gen afè de 3 semèn edmi depi ke mwen Meksik. Nou gen anpil travay ke nou vin fè. Nou gen Doktè Aman ki t avèk nou, li pati, so se mwen menm pou kont mwen ki la. M ap di Bondye mèsi anpil dèske li te fè m vin Meksik, paske gen anpil pwoblèm, anpil sitiyasyon. Moun nan Meksik yo vrèman pa genyen okenn moun ki pou ki reprezante yo. Mwen gen avèk nou. Mensley, Mensley Dieudonné. Ok, kòman w ye? Mwen anfòm. Pale pi fò. Amen, mwen anfòm gras a Dye, e ou menm? Nou trè byen gras a Dye. Nou vrèman kontan dèske ou aksepte envitasyon an. Kesyon nou gen pou ou, konbyen tan ou gen Meksik? Mwen gen apeprè 5 ou 4 mwa Meksik. 5 ou 4 mwa. Ok, ki laj ou? Actually, mwen gen 21 an. 21 an ou gen? Yeah. Ok, kote manman w, papa w? Manmi m USA. Manman w USA e papa w? Bon, papa m, m pa vrèman konnen. Ok, alright, ok, ok, ok. Well, nou gen anpil moun k ap rele nou, k ap poze nou kesyon de wout pou sòti Ayiti, pou antre Nikaragwa, de Nikaragwa pou antre Meksik. Èske se konsa ou te antre bò isi a, ou te antre Meksik? Wi, se konsa. Ok, èske ou kapab esplike nou kòman vwayaj la te ye pou ou? Bon. Li te dous oubyen li te di, li te difisil anpil pou ou? Okòmansman, I mean, selon enfòmasyon ke m te genyen, sa yo te ban mwen, e ajans lan te di ke se yon pwosesis ki ka dire yon 15 jou. 15 jou ap fè isi? 15 jou. De Sendomeng, m ap wè de Repiblik Dominikèn, a Nikaragwa, kwè. Aprè sa, pou vini, pou fè, I mean, yon bagay yo rele, kòman, charter. Vol charter and then pou pase, pou antre Etazini. Okòmansman, nou te pran avyon, sa pa t vrèman gen difikilte. Men se pa aprè, lè nou rive, pou nou ap pran machin de tèl pwen a tèl pwen, pou n ap pase. De ki kote a ki kote doulè a kòmanse? Bon, m ka di, imedyatman nou ateri Nikaragwa, pou w pran taksi ki ap fè apeprè 2, 3, 4 èdtan nan yon wout avè w, pou al mete w yon lòt kote, se pa menm bagay la. Se pa menm bagay la paske ou fatige e plis sa w ap depanse, plis manje, vi ke mwen, mwen se yon Ayisyen e ke tout moun konnen ke kwizin ayisyèn nan li vrèman diferan pa rapò avèk lòt kwizin yo, se te vrèman difisil. Paske ou pa ka manje nenpòt bagay, e si ou gen yon bezwen, ou pa ka di konsa, ah, ban m fè yon kanpe pou m fè l, paske pifò moun sa wè se espanyòl yo pale, yo pa vrèman pale ni fransè, ni kreyòl. Rarman ou jwenn yon moun sou wout la ki pale anglè e ke menm si moun sa pale anglè, li pa vrèman ka ede w paske li pa fè pati de pwosesis lan. Se kapab yon moun, se yon etranje menm jan avèk ou. Epi, bon, se sa, w ap pase yon pwen avèk yon lòt, li te vrèman fatigan e li te vrèman, kòm ta di sa, danjere tou, paske le pli souvan se nan nwit e bonè nan maten, e pafwa gid yo te konn di nou konsa pou nou wè sa m vle di nou an, pou si nou gen bagay enpòtan nan men nou pou n sere yo, oka ou yo ta monte, paske si yo ta monte, yo ta fè fouy, yo ta jwenn sa kòmsi bagay sa yo ki enpòtan sou nou yo, li like lap yap sezi yo, yap pran yo e selon sa mwen tande gen moun yo pran kòb yo, erezman pou mwen, mwen menm Bondye fè ke m pat vrèman viktim nan bagay sa yo, men gen moun mwen tande ki yo pran mwayen yo, gen moun ki pèdi afè yo, gen moun ki pèdi paspò yo, gen moun ki malad nan wout lan e lè w nan wout lan ou pa vrèman legal, se ke depi w gen yon pwoblèm, se swa w reziyen w soufri avè l oubyen ou mouri. Wow. Ok. Men ki eksperyans ou te fè nan wout la ki te vrèman di pou ou? Mwen menm, Ki eksperyans li te ye? Eksperyans ki te plis make m nan wout lan, se trajè w ap sòti Chiapas pou monte Mexico. Eksperyans sa a, se yon eksperyans ke mwen viv e ke m ta swete. Èske ou kapab esplike nou eksperyans la? Se yon eksperyans m pa ta swete viv ankò. Se yon, se, fò w gen lajan pou fè trajè sa. Fò w gen lajan, e si w pa gen lajan, w ap rete nan wout. Paske w ap peye, mwen menm, premye fwa nan vi m, mwen wè kote w ap peye kòmsi yon taksi, yon ti taksi, ke moun k ap viv nan lokalite an, moun ki se Meksiken, natif natal ap peye 20, 40, 50 peso. Y ap pran migran pou 1000 peso, 1500 peso, 1600, pou pran w de yon pwen, mete w a yon lòt, ki pa menm, kòman m ta di, 1 è tan de wout, ki pa menm a 1 è tan de wout. E san ke machin nan se pa yon machin prive ke l ye, san ke machin nan se pa yon machin ki nan yon enstans, m te ka di tankou Uber oubyen InDriver oubyen lòt kòmsi lòt antrepriz ki fè menm bagay yo, se jis yon taksi ou peye pou yon pwen avèk yon lòt pwen. Lòt bagay ki te plis make m ankò se kòman bagay yo fonksyone. Jan, bon, gen de bagay vi ke, brèf, se moun ki viv yo pou ta di yo, men gen anpil koripsyon sou wout la. Anpil, anpil koripsyon kote ke moun ki pa sipoze pran kòb ap pran kòb nan men w, e dèfwa pou sa yo pran kòb la, yo just pran kòb la nan men w epi yo pini w apre sa. Gen sa, m tande tou, sa mwen tande, sa m tande gen moun ki pwòch mwen ki viv, kote ke yo pran, yo vyole moun, yo kidnape moun, e gen menm moun ki pèdi lavi yo. So, yeah. Mwen te rankontre avèk yon ti dam nan sant lan, li di m konsa li te ansent, nan wout lan, te genyen de twa Meksiken ki te vyole l, li pèdi pitit lan. Bon, wè, sa se youn nan ka, m byen kontan ke se ou menm ki jwenn yon temwen konsa, men m pa di kòmsi li chanseuse non, men kanmenm, si ke l ka viv yon bagay konsa e l sòti vivan, e ke yo kite l sòti vivan, se ke, wè, Bondye, bon, li te ka pa t jwenn 100 pou 100 pwoteksyon, men kanmenm, Bondye pa t vle kite l nan wout, so, yeah, se sa m panse. Waw, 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 waw. Ok, èske w ap konseye lòt Ayisyen pou yo ta va fè wout sa a? Bon, pou m onèt avèk ou, vu la situation du pays, si yon moun, paske m pa panse m se premye moun ki nan sa lèt. M pa panse m se premye moun ki chita avèk yon lòt moun ki eksplike kòman wout lan ye. M pa panse m se premye moun tou ki monte vin denonse yon seri de bagay ki pase e ke, ou wè sa m vle di w lan? Men, yon moun w ap viv Ayiti, regadan kòmsi sitiyasyon peyi an, ou santi w gen kòb, ou santi w gen mwayen, ou santi w gen fòs pou fè l, vas-y. Men, mwen menm pèsonèlman, m ta gon fanmi m, m ta gon fanmi m, mwen pap, kòmsi si m konnen ou sansib, e si m konnen ou frajil, mwen pap kite w fè jan de bagay sa yo. M pap kite w fè jan de wout la. Mezanmi, se konsa bagay lan ye. Kòm mwen di nou, mwen gentan genyen 3 semèn edmi Meksik la. Mwen rankontre kalite de ka ki vrèman depase. Kalite de ka, waw! Kote moun yo vrèman pase mizè. Èske ou te pase sou ti pon yo di te genyen? Bon, non mwen m pa t pase sou ti pon an, pa kont m gen lòt moun ki pase sou li. Mwen te pase sou yon rivyè. E rivyè an se pa pa bato non, se jis de twa kawotchou yo met ansanm. And dèfwa pa menm de. Dèfwa se ka jis yon sèl, yo pran yo met yon plywood sou li and then yo di moun monte, travèse. Epi ou gen yon moun ki kanpe k ap pouse kawotchou an, e kawotchou an se yon, mwen menm m te sou li, li te vrèman enstab. Vrèman enstab, sètadi a nenpòt ki moman, nenpòt ki erè, nenpòt ki van ka just chavire l and then. Waw! Yeah. Waw, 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 waw. Se te konsa. Sa vrèman di, sa vrèman, vrèman, vrèman di. Bon, nou p ap kenbe w pou lontan. Se ke mwen menm, sa m ta renmen di moun yo, nou konnen peyi nou vrèman tèt chaje. Si nou te gen yon bon gouvènman an Ayiti, pèp ayisyen pa t ap janm lage tèt yo nan bagay sa a. Paske.